E sa k ap pase ladwann de Pòtoprens? Èske direktè jeneral dwann ki la a, mesye Julcène, ke yo fèk nonmen la a nan pou ranplase Romel Bell, èske l ap ka kenbe? Li p ap ka kenbe si l pa gen apui chèf li. Pa gen okenn direktè, Louko, ki ka fè travay sa a san premye minis lan pa ansanm avè w, san gouvèneman, se plan gouvèneman pou l ye. Kòrèk. Men sepandan, gon lòt aspè pou w konprann, e se li m ap esplike maten an. E, Pè Maten la tout, pou nou fè emisyon sa maten an, m pale avèk plizyè dwanye. Depi lendi, m ap kolekte enfòmasyon. Poukisa m di èske Julcène, direktè jeneral dwàn nan, aktyèl direktè jeneral dwàn nan kounya la, èske l ap ka kenbe? Ban m esplike nou sa ki ka pase. Menm si l ta gen yon bakòp politik de premye minis lan oubyen nan nivo ki pi wo a. M ap di nou tou ke, oh, anbasad amerikèn. M ap di nou tou ke direktè dwàn ki la a, li trè konpetan. Li se yon ekspè an finans. Pandan l te administratè nan dwàn nan, du tan de Romel Bell te direktè jeneral, li te konsiltan nan ministè dè finans pou ede donk leta ayisyen nan kèk dosye ki gen rapò avèk finans. Misye trè konpetan. Mwen di l talè a, pa gen, ekoute, gen de kote Leta ayisyen pran gòl nan dwàn nan. Premye kote a pèmèt la tout se nan faktirasyon. W ap pran le ka pa egzanp, yon egzanp yon machin. Ou al Etazini, ou achte yon machin nèf, men lwa dwàn nan menm sou kesyon machin nèf sou li di w ke lè w vin ak machin nan, ou peye 52 pousan sou li. Sa di ke si w achte yon machin pou 100 000 dola, ou konnen ou gentan gen 52 000 dola pou dedwane machin nan. A kisa yo takse w? A yon liv Etazini. Wi, gon liv, gon liv pou sa. Wi, liv ki sou Etazini. Gon liv, gon liv pou sa. Wi, wi. Gon liv pou sa, ok? Mentnan kisa k pase pou maten la tout? Moun ki yo menm nan biznis machin yo, kisa yo fè? Yo antann yo avèk kote yo achte machin nan. Si machin nan te koute 100 000 dola, yo fè l 40 000. Kounye a, lè l rive ann Ayiti, yo takse l sou 40 000 lan. Men y a un problème. A e premye kote a wi. Men y a un problème. Sa a pa ka fèt san dwanye a. M ta renmen yon dwanye rele m la pou l di m èske sa ka fèt san li. A e premye bagay la, madanm, mesye. Dezyèm bagay la, ladwàn gen otorite pou l ekri kèlkeswa mezon de komès oubyen konsesyonè kote ki vann yon machandiz ki vin ann Ayiti, li gen otorite pou l rele oubyen pou l ekri kote sa pou di gen tèl fakti Louko Désir vin avèk la, èske se pri machandiz la? Poukisa l pa janm fèt? A se dezyèm bagay la pèmèt a tout. Alò, anvan w ale nèt, machin yo, ann ta di machin yo. Kèlkeswa pwodui a, chèf la. Ladwàn gen otorite sa a, li gen pouvwa sa a pou l ekri kote a, kèlkeswa kote a. Pou l fon kontre-verifikasyon. Pou l fon kontre-verifikasyon. Avèk konpayi maritim ki mennen l lan, plis egalman konpayi kote yo achte bagay la. Pou l gen bon pri a. Èske sa janm fèt? Sa se premye bagay la. Ann ta di pou machin yo, san n pa vle diskontinye w, èske machin yo pa takse sou ane yo? Non, sou ane tou, sou ane tou, wi, sou ane tou. Ane a. Wè m di w liv la, se pa ou menm ki fè l, ki sot Ozetazini. Jisteman, donk gon kòd ki la ki pratikman donk pou gide dwanye yo kijan yo kapab fè travay yo. Ok, sa se premye bagay la. De, sa vle di ke nan kesyon faktirasyon an, pa gen okenn enpòtatè, okenn moun la k ap dedwane, k ap voye konntenè oubyen k ap voye machandiz ann Ayiti ki ka fon magouy san lè dwanye. Klè. Sa se 1. Dezyèm bagay. Gon bagay yo rele w destinasyon pèmanan la tout. Destinasyon an se lè ke ou rantre ann Ayiti pa egzanp avèk yon konntenè pwa. Kounye a, yo fè w dedwane konntenè pwa sou diri. Paske konntenè pwa li koute pi chè si ou t ap dedwane diri. E deklarasyon an ki sot Ozetazini, li di se pwa, wi. A ben se sa m di w. Men se avèk dwanye a pou l fèt. E nan kesyon diri a pèmèt nan tout, w ap wè tout nèg k ap kòmande diri isi. Pou kòmande diri pèmèt nan tout, gen tout kalite de diri. Gen diri grenn long nan, gen mwatye grenn nan, gen sa ki kout la, ok? Epi gen sa yo rele, sa yo rele diri fen an, sa yo rele brizure la. Sa se kòm si se yon diri kraze nèt. Enben, tout nèg k ap dedwane machandiz isi, diri isi. Yo dedwane sou brizure. Li dedwane sou brizure. Paske li, li kraze nèt. Men diri pou fè kase. Kalite a li pa twò bon. Li pa twò bon, se diri fen. Sa di pri a vin pi bon. Sa pa ka fèt san dwanye a. Sa pa ka fèt san dwanye a, madam, mesye. Nou sa di ke ladwàn. E verifikasyon, kòmsi ou di se bri, kòman brizure? Brizure. Enben, lè m gade m wè, m pa ka verifye pou m wè si e brizure li ye vre. Ki verifye ou pale la? Menm si verifye. Brizure. Ki verifye sa? Kòmsi ou di m brizure, epi m pran l kòm brizure. Gade mon frè. Ki verifikasyon? Se kounye a petèt k ap gen, se kounye a gen presyon k ap mete pou verifye konntenè. Men depi nan papye a se brizure, brizure, se brizure. Donk, mèt bagay la, e pawòl levanjil li pote li menm. Pawòl levanjil li pote? Li pa pran, non, li pa pote. E li pa fè l pou kont li, mon frè. Non, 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 li pa pote. Vwala, li pa pawòl levanjil non. Nou konnen sa k ap fèt la. Kòrèk. Wi. Wi, li pa pawòl levanjil non. Li parèt kòm pawòl levanjil paske li an akò avèk moun ki ta dwe verifye a. Ki ta dwe verifye a. Bon, lè w peye, li pa pawòl levanjil. Lè w pa pawòl levanjil, li pa peye. Lè di ke son sistèm pawòl levanjil, sa vle di, sa m di w lan se li. Kòrèk. Sa se sa. Non, men ekoute, men antre yo menm, gon sistèm, gon sistèm ki la. Gon sistèm ki la, sèfwa gen de nèg kòm ta di ki konn kanpe min. Ok? Kanpe min nan vle di kisa? Fò m verifye. Non, fò m verifye. Oubyen vin dwat. Oubyen vin dwat. Donk lè w pa vin dwat, sa k pase? M ap verifye. Se pete. Depi wè nèg la kite ale, se ke tout bagay fè l klè. Donk, sa vle di, lè w ta rantre la kòm ajan dwanye nan mitan ekip sa a. Non, fò fè pati. Ou pa ka dwat. Non, ou pa kapab. Se swa w kite djòb la. Mwen, ekoute. Oubyen w mouri. Oubyen w mouri. Mwen menm, mwen tande. Tande, mon frè. Se sa, se sa. Mwen klè sou kesyon sa. Bon, m bay kèlkeswa dwanye a defi. Rele nan maten deba. Pou di èske on moun ki k ap fè magouy ladwàn, si l ka fè l san dwanye yo. Sa se premye bagay la, madam, mesye. Poukisa m di èske Jules ap kapab kenbe? Madam, mesye, se 4500 konntenè dwàn nan rantre chak mwa. Ayayay. 4500 konntenè pa mwa. Ou pale de dwàn an Ayiti oubyen Pòtoprens? Pòtoprens. 4500 konntenè pa mwa. Nan Pòtoprens. Alò, an dwàn. M pa t mande presizyon sa a. Trè pwobableman se Pòtoprens. Non, ou ka mande konbyen k Senmak, konbyen k Okap, se 3 kote k gen konntenè. Kòrèk. Miragwàn tou. Ok. Miragwàn. Non, m kwè e 3 kote. Yo te vin deside, yo te vin deside Senmak, Okap. Wè, m panse pou tout pò. Konntenè. Non, non, non. Konntenè, konntenè. M kwè se 3 kote. Se youn nan moun ou ka pale avè l, se patnè Senmak la, sa k radyo, radyo. Tèt a tèt. Wi, se misye, misye te bay bagay sa. Yo pa dedwane konntenè Senmak ankò. Yo pa dedwane Senmak ankò? Non, se Okap Pòtoprens. Enben, Okap, Okap Pòtoprens. Se Okap Pòtoprens. 4500 konntenè, madanm, mesye. Pa mwa. Pa bliye ke ladwàn nan, yo pa takse konntenè yo sou pwa. Yo takse konntenè yo an fonksyon de sa k anndan l kòm pwodui. Pyè Maten la tout. Ou ta mete 1000 dola pa konntenè. 4500. 4500. Sa fè konbyen? Konprann byen wi. Kisa k pase kounye a? Ariel Henry mete direktè dwàn nan la, byen antandi avèk akò. 4 milyon 500 mil wi. Konntenè sèlman. Ok, a 1000 dola m di w, konntenè sèlman. Ok. Ok. Avèk akò dè zalye an politik. Don Pwofàn, lòt moun, bagay sa yo, e de nèg nan sektè prive a ki dakò. Kisa k pase? Men se afè pa l. Misye se afè pa li, afè pa l. Anndan pòch li, tout bagay nèt. Ah, ou vle pale de kiyès? Direktè DG dwàn nan. DG dwàn nan. Afè pa Pwofàn tou, afè pa direktè kabinè a, sa afè nèg Ti Rivyè. Zafè fanmi, yeah. Afè nèg Ti Rivyè de Latibonit. Men fòk mwen di n ke, salye zafè fanmi. Fòk mwen di n ke direktè ki la a, li trè konpetan. E pa kòmsi se yon favè yo fè li pou yo mete l kòm direktè dwàn. An palan de direktè ki la a aktyèlman la. Kòman misye rele? Julcène Edouard, bagay konsa. Julcène Edouard. Ok. Ok. Trè konpetan. Donk se ansyen administratè e, Romel Bell. Romel Bell. Romel Bell. Kisa k pase, madanm, mesye? E n ap fò n raple Romel Bell tou, li te gen bagay kesyon trafik zam sou nan non li. Sa k pase, Romel Bell toujou la? Yo di lè misye ap enstale Romel Bell te nan lakou a wi. Ekoute, men se lekip de Romel Bell ki la. Wi. E menm Romel Bell toujou, wi. Direktè dwàn Dipò la. Romel Bell sou lòt non. E direktè jeneral ki la a, se te administratè Romel Bell. Ou pa ka di m ke Romel Bell pa gen enfliyans toujou nan dwàn nan. Sa pa gen manti ladan l. Mentnan kounye a, mezi pran kounye a pou yo fouye tout kanntenè. Ebyen, sa k pase pèmèt la tout. Pi fò nèg nan sektè prive a kwaze bra yo. Kòman? Men w santi gon bagay espesyal k ap fèt anndan dwàn nan la wi. Tande mon frè. Gon gwo van k ap soufle nan dwàn nan. Tande mon frè, mwen di w sa, sa fè mwen di w. Maten an, èske direktè ki la ap ka kenbe konpa sa a? Paske pi fò nèg nan sektè prive a ki konn enpòte, ki konn fè konntenè vin nan peyi a, yo kwaze bra yo. Sektè prive a, mafya k anndan sektè prive a. Kòrèk. Yo prefere al peye Deksa. Deksa se lè ke konntenè a vini, gon nonb de tan ladwann kenbe l pou ou, epi apati de dat ladwann kenbe l pou ou a, tout rès di yo nèt, ou gen pou peye yo pa jou. Ok. Kounye a yo prefere peye Deksa, tan pou yo ale nan al dedwane konntenè a. Or, le calcul c'est quoi, Valentin Latout? Nèg yo fè yon kalkil klè. Yo di direktè jeneral ki la a ap ranse betize. Enben ok. Èske l ap ka kenbe nan yon mwa, nan 2 mwa? Kòmsi pou l pa fè kòb? Nan 3 mwa? Tande. Lè pou peye Deksa, èske ou pa gen yon dat pou vin pran l? Non, ou pa, tout dat ki pou vin pran nan se kantite kòb w ap peye pa jou a. Pa jou a? Nan Deksa, kit konntenè a fè 1 an, pa gen pwoblèm menm. Ok, pa gen pwoblèm. W ap fè 1 an, w ap peye. Chak jou. Yo prefere peye Deksa. E lè w ap vin pran nan? Èske w p ap toujou dedwane l? Wi, yo ap toujou dedwane l, wi. Yo prefere peye Deksa. Paske yo di ke direktè ki la a, yo poze. Paske yo p ap di la misye. Non, yo p ap di la misye. Paske misye ap fè yon travay serye. Paske pwoblèm nan se kesyon de verifye kontenè. Non men, enben, kounye a la tou. Leta rete leta. Non, y ap pini tèt yo tou. Paske tande, si w fè, enben, ok, kote y ap, si se machandiz ki ladan l, kote y ap apwovizyone yo? Yo pa gen pwoblèm, monchè. Yo pa gen pwoblèm. Yo pral an rupture de stock. Yo pa gen pwoblèm sa. Enben, y ap kraze biznis yo tou. Yo pa gen pwoblèm sa, mon frè. Enben, yo kraze biznis yo. Yo ka kenbe pandan 3 mwa. Ok? Yo ka fè rezistans pandan 3 mwa. Pandan y ap bay Ariel Henry presyon. Pandan y ap bay Ariel Henry presyon, y ap jwe sou politik la. Y ap jwe sou lari a tou. Jiskaske presyon fèt pou direktè sa pa la ankò. Y ap mete lajan atè a tou, wi. Nòmalman. Y ap mete lajan atè a. Nan lari a. Yon fason pou kapab kouri dèyè direktè sa k la. Kòrèk. Men, ou wè mal peyi a. Èske ou wè mal peyi a? Yon nèg ki vin pou travay. Ou wè ki jan yon jèn gason ka pèdi yon djòb, e maten. A di, yon nèg ki vin pou travay. Sa vle di, yon nèg ki vin pou travay. Men te ki sa k pase pèmèt la tout? Mwa k sot pase a la, rezilta pa bon. Nan ki nivo? Chif yo pa bon. Resèt dwanyè la pa bon. Sa k fè sa daprè ou menm? Bon, paske y ap fouye kontenè, nèg yo pa dedwane. Nèg yo pa dedwane? Wi. Ok. Kote pou fè kòb la? Se nan dedwane pou leta fè kòb la. Ok. Donk resèt la pa bon. Mentnan, lè w se yon direktè jeneral, resèt ou pa bon, a konpare a Romel Bell ki te la. Sa vle di ou enkonpetan. Ou enkonpetan. Mèsi anpil. Alò, se sa. Paske menm si ke ou gen bakòp politik dèyè w, si rezilta, paske kisa leta bezwen o final? Lajan. Èske w la? Mentnan, si w pa ka bay rezilta, si lajan pa ka rantre nan kès leta pandan ke w la, menm si w gen yon bakòp politik, donk se pou vous dire ke jodi a, ankò, se mesye du secteur privé. Men kote y ap bloke leta la. Men kote y ap bloke leta. Yo te bloke leta nan gaz pou yo te pran gaz la. Klè, egzakteman. Men sa k ap fèt la. Kounye a yo bloke nan dwàn nan. Yo bloke nan dwàn nan. Pou yo pran dwàn nan tou. Yo bloke nan dwàn nan. Donk yo bezwen. Ekoute, sòt ki bay enbesil li pa pran wi. Paske yo gen kontwòl dwàn nan. Kontwòl dwàn nan vle di kisa? W ap pran yon nèg pa egzanp k ap dedwane 500 konntenè pa mwa, pè maten la tout. 800 konntenè pa mwa, pè maten la tout. 200 konntenè pa mwa. Nèg sa se yon nèg anfèt ki pote anpil lajan pou leta. Menm si gen ti koub ki bay, ou konn gen ti gòl ki bay, ti gòl a men ki bay, èske w la? Gen bon gòl ki bay. Gen bon gòl ki bay, men yon nèg k ap dedwane 500 konntenè, 600 konntenè pa mwa, li pote anpil pratikman nan ekonomi ayisyèn nan. Ok? E se pa yon sèl nèg la. Ok? Anben se sa k pase la wi. E sa fè ke maten an, mwen menm gon bagay m t ap atann de Pierre Espérance. Pierre Espérance peze akseleratè a sou Profane. Pa gen moun ki di Profane inosan non. Ok? Men sa Pierre Espérance di sou Profane yo, li pa klè paske Profane pa kòmande Etazini, Profane kòmande an Chin. Ok. Li gen zanmi l ki kòmande petèt sou konpayi l, men li pa gen okenn rapò avèk kesyon. E kòm nan di w, Josué Lexidor, ou gen yon franchiz. Epi m di w, a monchè, m gen yon kontenè la, fè l pase sou, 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 sou. Profane gen franchiz? Non, li pa gen franchiz. Li gen biznis li, paske se dwanye li ye. Kòman, kòman, kòman misye fè pa gen franchiz? Selizo. Se antrepriz Seliz. Li pa gen franchiz. Li gen, li pa gen franchiz, Bè Maten Datout. Li se yon dwanye, li pa gen franchiz non. Francis ou konn kiyès yo bay yo, yo pa bay yon patikilye Francis non. Men Pwofàn te, poukisa l te depite? Poukisa l te nan majorite? Non, yo pa ka ba w, yo pa ka ba w yon franchiz pou sa monchè. Non, li pa gen franchiz. Li pa gen franchiz. Non, li pa gen franchiz. Li pa gen franchiz. Li pa gen franchiz. Bon, si l pa genyen, non, li pa genyen. Mwen menm, m ap poze tèt mwen kesyon. Ou panse l te ka genyen l, men l pa genyen l. Koute, li te nan majorite, li te depite. Kòrèk. Li ansanm ak yon prezidan. Sa k pou ba w franchiz la? Wi, li te ka gen avantaj. Li te ka genyen, men l pa genyen l. Epi, franchiz la tou, fò w konnen kiyès ki gen dwa franchiz. Èske yon patikilye ka gen franchiz? Èske se pa yon enstitisyon? M di w, yon nèg ki nan majorite, ki ansanm ak yon prezidan. Non, men sa pa vle di yo pa tout. Paske yo pa bay franchiz yo an patikilye. Alò, m kwè franchiz lan, yo di, se a dè enstitisyon yo bay yo. Lè w se depite, m kwè ou ka dedwane yon machin, yon bagay. Pa nan pale de bagay ke nou pa konprann. Se de bagay ke w ap eseye eksplike ke w pa konprann, non. Non, men l pa gen franchiz li menm. Yon depite ki nan majorite, se yon pouvwa. Se pa tit la pou gade. Se yon pouvwa. On nèg ki nan majorite, li konn poukisa li nan majorite. Se efektivman pou l pa viktim de bagay sa yo. Li ansanm ak yon prezidan. Se sa k fè, lè Gracia di gen pwoblèm ak Jovenel, gen moun ki pa konprann Gracia. Li di w li pa ka sipòte yon prezidan pou gen yon lwa ki vote pou prezidan pa siyen l. Pa siyen l, trè byen. Bon, pou prezidan fè pa siyen l la, poukisa l te ansanm ak prezidan an? Donk, si, ki, kòman pou fè pa gen franchiz? Ou se yon nèg andeyò oubyen yon malere, yo pa konnen w, ou pa gen pouvwa, ou pa konn moun. Answit, sektè prive ap bloke, ou pa gen non, yo p ap ba w franchiz. Men, kèlkeswa, si w ka rive depite, mwen menm m te depite, m pa, m pa, m pa, m pa t, m pa t nan bagay sa yo ditou. M pa t nan yo, se fini. Men, lè m wè yon nèg nan yo, m konn poukisa l nan yo. Se pouvwa w, ou diskite, m ap etone pou Pwofàn pa gen franchiz. Misye pa gen franchiz. Paske se dokiman pou l fè, pou l gen franchiz lan. Misye pa gen franchiz. Kòrèk. Misye se yon dwanye, se yon ansyen dwanye, ansyen direktè dwàn, donk an pwovens, donk misye genyen anfèt enfliyans li nan dwàn nan. Enfliyans li. Enfliyans li nan dwàn nan. Sa pa gen manti ladan l. Dayè, Se dayè li k bay dwàn nan, tout dwàn nan nèt dlo. Dayè, le direktè jeneral ki la, ok, le direktè jeneral ki la, li mete, li bay mo l nan nominasyon direktè jeneral ki la. Donk se zanmi l, se frè l, se nèg Savyen, se nèg Ti Rivyè menm jan avèk li. Donk lè di misye gen enfliyans nan dwàn nan. Men nan kesyon, kòm mwen di n, nan dosye Pwofàn nan, misye kòmande li menm. Alò di l se ansyen dwanye, li te direktè dwàn tou. Wi, li te direktè dwàn, wi, sou fwontyè. Ok. Mentnan, poukisa m di Pierre Espérance? Si w pale de Pwofàn. E revoke l te revoke lè l te direktè a? Non. Li pa revoke? Non, li te gen pouvwa l, wi. Lè l te direktè a, wi. Li te gen pouvwa l sou Mateli, sou Mateli li bay, li pa al nan eleksyon. Li pa al nan eleksyon, li tiye tèt li. Eleksyon. E pou kliye nèg la ye, wi. Ok. Ok. Mentnan poukisa m di Pierre Espérance? Si Pierre Espérance ka pale de Pwofàn, poukisa l pa pale de nèg ki ap kòmande 400 konntenè, 500 konntenè nan peyi a pa mwa? Ou dakò avè m? Wi, wi, wi. Pa bagay la pa manyen yon sèl bò. Non, ekoute, m ap tann sa de Pierre Espérance. Poukisa w pa pale de nèg k ap kòmande 400, 500 konntenè pa mwa nan peyi a? Donk, fò bagay la pa parèt kòmsi tankou se yon bagay pèsonèl, non. Ò, Pwofàn li menm, tout fakti misye nan lari, tout resi nan lari, tout transfè de bank a bank li fè avèk konpayi, donk an Chin nan, tout ladann. Men sof ke, Pwofàn rekonèt ke genyen de zanmi ke l konn bay itilize non antrepriz li. Menm jan a legliz katolik la. Menm jan a legliz episkopal la. Tankou ti wiski yo montre a, se wiski yon zanmi, wi. Louko, Louko, on nèg kankou Pwofàn. Ti wiski de luxe yo. Chans pa misye. Diwa se de luxe. Chans pa misye, misye te nan dwàn. Talè, frè Maten. An wiski Diwa se de luxe. E sa m tande, m tande gwo kesyon de wiski de luxe. Ah, pa konsa monchè. Diwa se gen lajan ladan li. Ale, wi, frè Maten. On nèg kankou Pwofàn. Ah, gade yon peyi, mesye. Ah, ben, pa, gen de nèg, mesye, yo te mèt ba li dyaman nan lòt peyi, li p ap janm kite Ayiti, non. Jamè! Ou ta kite w menm. On moun, ou viv nan kote w konnen. Ou viv kote w konnen, kote w konn moun. Ou pa ka leve. Gon bagay ka fè m kite Kafou? Jamè. Jamè, mwen. Paske w gen enterè w la. Mentnan, on nèg kankou Pwofàn, an nou di, kote misye soti a la, lè lekòl, li ka rive direktè dwàn. Deja se yon afwon pou fè sistèm nan. Ou rive direktè dwàn. Se paske misye direktè dwàn, l ap viv avèk, m te ka di w palemantè, avèk eli. E misye vin konprann yon seri de bagay. Se pa yon nèg k al kandida pou kandida. Yon nèg ki direktè dwàn, si l al kandida, se paske l konnen sa l pral regle. Se klè, se klè. Lè w fin rive depite, se ou k konnen. Se menm jan, se menm jan Pè Matè la tou. Ou konprann? Pè Matè la tou, se menm jan pou Rony Celestin. pèp. On moun ka di tout sa w vle. Ah, ekoute. Ekoute, on moun ka di tout sa w vle. Moun pa konn istwa peyi a, yo pa konn istwa yon seri de moun. Kòrèk. W ap pale. Alò, m ap dekri pwofàn nan. Kòrèk. Lè m di misye pa gen dwa pa genyen franchiz, m kanpe dèyè l, m konn sa m vle di. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. 1. Dezyèmman, kote misye rive la a, swa misye te gen papa l ki te gentan. Pou n rive ap enpoze direktè dwàn nan yon peyi tankou Ayiti jodi a la. Ekoute, ki pa gen palman. Tann mwen non. Ki pa gen palman. M pral moutre w sa k. Se manje w ta manje misye menm monchè. Tann mwen, m pral moutre w kot sa w te mwen. M pa konn pale a pwofàn. M pa konn pale a pwofàn. Dayè e senkantyèm li te ye. Mentnan, on nèg kankou pwofàn, lè w rive la a, pandan w depite a, dayè tout nèg k al nan majorite se pou enterè. Kòrèk. Ou konprann sa m vle di w la? Lè w rive kòm depite a, tit depite a, li te gentan konprann gen de bagay li bezwen fè, se depite pou l ye. Oubyen palmantè pou l ye. Ok. Lè w rive la, si w arive gen yon prezidan konsa nan men w, ou pa gen franchiz, men sa k ap tann ou. A pral gen yon batay pou pa depite ankò. Dayè tout jèn gason ki nan inivèsite, nan zòn komin kote w te ye a ki bagay, ou pa ka ede tout, tout pral anfas ou. 1. Dezyèmman, sektè prive a ki chita nan kapital la, ki gen gwo non, sesi sela. Se, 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 m te kab di w se, se, se okazyon ki te fè yo pale avè w la, e paske w te depite. Paske w te depite, trè byen. Men atansyon, y ap pran nòt. Non, men, misye, il a rendu service également avec un paquet nèg nan sektè prive a tou. M poko vin sou sa. A titre de douanier. M poko vin sou sa, m poko vin sou sa. Paske se, m te di w sa deja, sa dwàn nan gentan ba li. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Mentnan, enpòtans w ap genyen an, se tit politik la. Kòm i jwe li menm, kon misye konn sistèm nan, misye tou on gwo manm nan on pati politik. Pati politik, trè byen. Paske otan de fwa ou vin pa depite ankò, kisa k pral kenbe w? Louko gon pakèt nèg ki te byen avè w, yo pa t byen avè w ankò. Non, non. Sa k depite a yo te byen. Sa depite a yo te byen, trè byen. Sa vle di, ou konprann sa m vle di w? Klè, klè, klè. Gon seri de jan ou t ap fè biznis, ou te depite, ou t ap pale, nèg ka pa ka bloke afè w. Gon asiz pou w mete la pou lè w pa depite ankò. Ah, vwala, José. Paske, paske peyi a menm, peyi a menm konstwi. Sistèm nan konstwi pou pa ba w chans. Klè. E lè w rive depite a, sou tit depite a, gon seri de bagay ou ka fè, gon seri de moun ou ka pale avè yo fò. Men y ap veye w. Kòrèk, se klè. Y ap veye w kòman manda a fini pou yo bloke w. Men kòm misye gentan nan yon pati politik, sa ka bay toujou yon mwayen pou l goumen. E batay la ap fèt kont li kanmenm. Mentnan, pou misye jere kesyon an, pou batay k ap pral fèt kont li an, pou l konn kòman pou l pase, kounye a se pati politik la k ap ba ou l. Ou konprann José? Paske fòk nou byen konprann peyi an. Nou ka toujou kritike yon pil bagay. Gon ti, yon pil bagay vre ki anòmal, Louko. Men ou konn sa k genyen? Menm jan tou, nèg ki gen 10 kòb la, li di w jodi a li rive depite, li p ap asèpte moun bloke l ankò. Ou pa ka di l non! Ou pa ka di l non! Paske efektivman, gon seri de, gon seri de limit li te genyen, tit depite a gen dwa pèmèt li kase limit sa yo. Kòrèk, kòrèk. Paske gon seri de kote ou pa t dwe ye, e pa paske w depite, w ap ka rive. Kòrèk. Ou konn sa m vle di w la wi. Fòk depite a marye ak yon bagay. Avèk yon bagay. Si w depite ou gen lajan, ou gen plis pòt ki ouvè pou ou. Kòrèk, kòrèk. Si w gen depite ou gen relasyon, paske gen de nèg ki fè 4 an, ou wè menm R nan relasyon li pa gentan genyen. Li pa genyen. Paske gen anpil bagay pou moun metrize nan bagay sa yo. Nan dosye, ou wè talè m t ap pale de Rony Célestin. Rony Célestin, senatè, depite senatè. Profane Victor. Se 2 ti nèg jodi a ki ka kòmande fè nan peyi a. A wè. E pa tout, e pa tout ti nèg ki ka antre nan kesyon kòmande fè sou Ayiti. E tit depite a k ba yo li. E tit pouvwa yo. Men grenn nan mouda tou. Kounye a m wè. Ebyen sa m di w la. Ok. Paske biznis sa pa fèt pou yo. Kounye a m wè youn nan rezon nou pa fè fè ankò. Nou kòmande fè. Nou kòmande, non men koute, men se pa nèg sa yo k fè li, Josué Lexidor. Oh papa! Ok. Nou menm ap pale d'Ayiti. Non, ki bò sa? Nou pa gen Asiri ankò. Menm izin nou gen la, menm izin nou gen la, m konn se laba, se Sendomeng izin nan ye. Nou pa fè. Menm sa w gen la kòm izin, se Sendomeng izin nan ye, yo voye fè an Ayiti wi. Li pi bon lè n ap fè komès la. Men pou antre nan komès la la nan peyi a, Non, men ou pa ka nenpòt moun pa ka. Non, fò gen grenn nan mouda w mon frè. E Rony Celestin, Profane se 2 nèg jodi a ki nan afè fè. E nèg yo pa kapab fè anyen kont nèg sa yo. Antouka, bon. N ap eseye. Yo gen grenn. Non, yo gen. W ap toujou jwenn yo bò kote majorite. Kòrèk, kòrèk. Nèg la pa ka biznisman. Nèg la pa ka biznisman. Nan yon peyi soudevlope, mizerab, ou mande l, li gen yon ti enterè, li fè pati de sektè prive pou l al kont prezidan. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Paske depi w kont prezidan, prezidan pral nwi w. Kòrèk. Antouka, bon. Alò.